Bonjou zanmi m, kijan w ye? M swete nou tout anfòm. Pandan m soti maten an pou m al regle yon bagay, gen yon refleksyon ki moute nan lespri m. Si kouri pa t gen bouke, ala fè lèzòm t ap fè? Paske defwa nou menm lòm, nou konprann nou ka fè tou e de ryen. Men defwa si nou bliye si n ap viv nan yon mond ki pa osi fasil ke jan n konprann li an. Defwa nou konn frape lestomak nou, nou konprann se nou k ka fè mèt fè e defèt. Men malerezman nou bliye si kouri te konn gen bouke ladan l. Lè n ap fè, n ap fè, n ap fè, gen yon lè k ap rive, lavi ap stope nou. Gen yon lè k ap rive, k ap di wi, sa sifi, nou fè twòp, fò n poze pou n aprann de lavi. Sa pote m anpil. M di, sa k moute nan lespri m nan, li enpòtan pou m pataje l ansanm avè nou. Paske nou bliye si nan kouri, te konn gen bouke. Sinon, nou t ap fè twòp.